Sosyete ayisyèn nan. M te fè kontak. Hein? Ou sanble yon dominiken. E vre, m pa wè sa non. Gen dominiken nan ou, tankou fanmi oubyen manman, papa? M gen fanmi dominiken, men se bò kote manman m. Ou di bò kote manman w? Ok. Ou pale espanyòl? Sa se lòt fransè la mwen. Oh, w ap viv an Dominican Republic? Wi. Ok. Nice. Ok, so habla español. M pa pale kreyòl menm jan ak tout moun men deja yo montre m pale. Kreyòl ou pi byen ke pa m. Manti. Pa manti w ban m la. Pawòl serye. Ou pa wè jan kreyòl la lou? Mwen menm pa m nan lou. Ah bon. So, anben, Sendomeng ou leve menm? Wi, Sendomeng mwen fèt. Good. E ou menm? Menm? Kote m fèt? Nan ki peyi m fèt? Mwen fèt. M fèt Lagonav. Oh, ou pa sonje ki bò? Ou jis reflechi. Lagonav. Lagonav, on ti il apa. Yo di m li pre Ayiti, but m pa kwè se Ayiti li ye. Tèt chaje. Wi. Non, m fèt Lagonav, Ayiti. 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 But m leve US. Fèt Ayiti, but US m leve. Bon, pale, on second. Yeah. Mabou, m fèt nan avyon. M fèt nan avyon, Mabou. Atis Didine, e w ap ri. Wi. Yeah. Yeah, so m fèt Ayiti, but m leve US. Ok. Konprann. So, ¿quién dice en español? So, habla español, ¿cómo estás? Byen di? ¿Cómo están oubyen cómo estás? Avèk yon S. ¿Cómo estás? Ou byen di l wi. Ou konn pale, ou konn pale. Ou pa lwen fè m pale menm. Gade guys, gad kote m kole tèt mwen la. M fè tankou m konn pale epi tou. Josie very love. W ap bay manti. Ou di kreyòl li pa bon. Mwen pale, je pa bon. M pale men, tankou gen bagay m pa ka di yo. Konsa. Ok. Èske ou konn al Ayiti? Guys, on moun ekri an espanyòl kesyon pou m poze l anba live la, pou m poze l an espanyòl. Nou ka reponn mwen an espanyòl tou pou m wè si m a konprann. Ok, ki jan yo di èske ou konn al Ayiti anba live la? Ah, wè lè w ap fè m pale espanyòl. M vle pale espanyòl nèt di m, m ap pale yon sèl lang fini. E konsa l ap ye. Ou pa janm di konsa ke ou pa, lè m te fèk wè w ou pa sanble tankou ayisyèn, mwen m. Men ok, kisa k fè ou panse m pa sanble avèk ayisyen? Pa gen bèl ayisyèn? Non, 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 se pa pou bote, se pa pou bote, cheri. Eh! Lamini, Lamini, kòman w ye, sa k ap fèt? Hispanistas, ah, ok. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ou di yon sèl lang, pa vre? Yeah. Ok, pa gen pwoblèm. M ap chwazi yon moun pou pale avè w. So, what food did they bring you? What food they brought you? Did they bring you food? What food they brought you? Oh my God. Did you hear me? M pa pale anglè non, m pa avè w m ap pale. Non, ou di chwazi yon lang. Yon sèl lang pou m pale avè w. M pa byen tande, m pa konn se anglè w ap pale, m pa pale anglè. Ou pa pale anglè? Non. Ok. M pale anglè. Lè nou pale anglè, m pa pale kreyòl non. Anglè mwen pale. Pa gen pwoblèm. Gon moun ki di m pale portuguese avè w. Bon, m pa ka pale espanyòl, m a pale portuguese. Ki manje yo pot ba ou la? Ah, ou gentan wè l, sa fè m tou fè w mete l la, moun pa wè l. Ok, lè moun pa wè l la, èske gen moun ki pral anndan live la ki pou manje l avè w? Non, men ou konnen. Ah non, men, non, fò w di, non, si w di yon bagay, mezanmi, fòk mwen konprann li. Sanble gon moun k ap, ey, kiyès ki anba live la ki pral antre anndan live la pou l manje manje a nan men m? Sanble pizza yo pot pou li. Pizza, yo di pizza Sendomeng gou, èske e vre? Wi, yo gou. Gen ki pa bon, gen ki bon. Ok. Ok, manje dominiken epi manje ayisyen, ki manje tankou ou plis prefere? M pa mande w sa k pi gou non, but ki manje ou plis prefere? Manje ayisyen oubyen manje dominiken? Kòm se dominiken ou fèt e ou leve. Non, manje ayisyen m te toujou konn manje, paske mwen menm manje ayisyen m fè. Yeah, but ou leve, ou fèt Sendomeng, ou leve Sendomeng. So sa vle di, m panse. Yeah, m goute manje dominiken deja. An? M goute manje dominiken deja. Ok. Èske yo prèske menm jan oubyen gon gwo diferans? Non, yo pa menm jan. Ok, gon gwo diferans. M pi renmen pa ayisyen an. Ok, ou pi renmen manje ayisyen. Fè body sculpting. Marabout di l fè body sculpting ou Florida, ok. Fè body sculpting. Marabou. Ok Marabou, I mean, inbox mwen. M sou back. Inbox mwen, ok. Inbox mwen, w ap ban m plis detay. Yeah, so, ou pran anpil pinisyon jodi a? M pran, m pran. Ou pran anpil, m te wè, m t ap swiv, ou pran anpil, pa fè foulay pou m. Ah. Pa fè foulay, li fè minwi, pa fè foulay. Ou pran anpil pinisyon jodi. Bon, menm mwen, m te voye w pran, menm mwen, m te fè w pran anpil pinisyon. Ou fè kisa? M te fè w pran anpil pinisyon. Mwen sa, wi. Pa vre, je mache. Je mache. Yeah. Ay, m te kontan pale avè w, wi. M panse yon lòt okazyon, yon lòt fwa. Yeah, pa gen pwoblèm paske e. Oh, sa m fè la? Paske m pral fèmen live la. Telefòn mwen, telefòn sa pral dichaj. Ok, ok, pa gen pwoblèm non. N a pale yon lòt lè? Yeah, petèt nan 2 mwa ankò lè w retounen sou TikTok. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Si w retounen, si w retounen, kòm ou di, e Uber w fè, lè w vini e Uber w fè. M ap tounen. W ap tounen. Bon, n a pale, pase bòn nwi. Ok, ou menm tou. Ok.